Bonjou, bonswa tout moun, byenveni yon lòt fwa ankò sou Ilmax TV. E jodi a la nou byen kontan rankontre w pou yon nouvo videyo. E nou wè depi pandan mitan, dezyèm mitan mwa e ane 2021 an, genyen yon sitiyasyon ki vrèman entans ant la Repiblik Dominikèn e Repiblik Dayiti. E li pa lòt ke depòtasyon masiv ki ap reyalize nan peyi Repiblik Dominikèn, kote sou lòd Prezidan Luis Abinader, ajan imigrasyon lage nan lari, y ap depòte Ayisyen an mas. E dènye moman sa yo la, jiskaske nou wè imigrasyon menm arive antre anndan lopital, fanm ansent tankou timoun yo pran yo, genyen moun ki menm avèk tranche, genyen moun ki vini nan randevou doktè, anndan lopital la, yo antre, yo depòte e fanm ayisyèn e ki ilegal nan peyi a. Donk mwen panse sa se yon egzajerasyon paske m te gen dwa konprann ke yon moun te gen dwa ilegal l ap eseye antre sou teritwa dominikèn nan, wi yo te kapab depòte li, men yon dam, yon moun ki ansent, ki genyen tranche, ki anndan yon lopital, ki vin dèyè swen oubyen ki gen randevou doktè, e donk mwen panse se yon egzajerasyon pou imigrasyon antre jiska anndan lopital la pou y ap depòte moun sa yo avèk tout gwo vant lan oubyen avèk tout tranche a oubyen avèk tout timoun 1 an 2 zan, e jan yo rankontre moun nan e yo depòte li konsa. Donk se sou lòd nèg, se sou lòd prezidan dominiken an Luis Abinader ke ajan imigrasyon yo y ap fonksyone depi dezyèm mitan ane 2021 an. Men èske nou te konnen ke prezidan Luis Abinader tou li genyen desandans li de fanmi imigran. Donk li genyen fanmi l tou ki te vin imigre pandan yon moman. Jodi a la nou vin pale ou, nou vin ba ou kèlke enfòmasyon petèt ou pa t konnen de mesye sa a ki rele Luis Abinader la. Rete la nou pral eksplike w plis, nou pral ba w plis detay. Prezidan dominiken an ki se non konplè l se Luis Rodolfo Abinader Corona, se yon politisyen, misye se yon ekonomis, misye se yon antreprenè tou dominiken e depi 16 out 2020 ki sot pase la, li se aktyèl prezidan Repiblik Dominikèn aprè eleksyon ki te fèt nan kòmansman ane 2020 an. Donk, apati de 16 out 2020, misye se ofisyèlman prezidan la Repiblik Dominikèn. Donk, misye, li fèt yon 12 jiyè 1967, li fèt a Santo Domingo, li se pitit, papa li yo, yo se Cibaeños, jan yo di l an Repiblik Dominikèn nan, sa vle di moun ki soti nan pati nò peyi a. Ok, papa misye se te yon antreprenè tou, misye se te yon dirijan politik. Non papa a se te José Rafael Abinader Wassaf. Depi sou Wassaf la, ou gentan wè n ap pale de moun nan Medyo Mwayen Oryan yo. E papa misye li gen orijin li ki se libanè. E men misye ap viv, li t ap viv paske li mouri, Santiago. Manman li se te Rosa Sula Corona Cava. E misye Abinader marye ansanm avèk dam sa a ki rele Raquel Arbaje Sony. Ni Abinader, ni madanm Abinader ki se Raquel Arbaje, yo genyen desandans yo ki se libanè, paske yo genyen papa yo, paran yo, gran paran yo ki soti o Liban, ke yo menm tou yo te vini imigre an Repiblik Dominikèn. An 2012, Luis Abinader li se te kandida nan vis prezidans pou li te kapab vin vis prezidan eleksyon prezidansyèl ki t ap fèt an 2012 yo. Li se te moun yo te ki te kandida. Lè sa a li te fè pati nan Partido Revolucionario Dominicano, PRD, PRD jan nou kapab di l an fransè. Epi an 2014, yo te pwoklame misye e kandida prezidansyèl e nan pati Partido Humanista Dominicano. Epi an avril 2015, yo chwazi misye kòm kandida prezidansyèl pou Partido Revolucionario Moderno, ki se PRM, ki se aktyèl pati ke misye li ye nan moman an la. Donk, e pa bliye an 2016, li te kandida prezidansyèl anfas Danilo Medina, ki te gentan gen yon premye manda deja, ki te vle renouvle manda prezidansyèl yo, yo t ale nan eleksyon, e Danilo Medina te genyen l an 2016. Donk, an 2020, misye retounen ankò nan eleksyon an ankò, epi tou, li te vin genyen. Donk, misye te vini ansanm avèk yon kanpay kote li t ap mande pou cambio, cambio a sa vle di chanjman. Donk, li t ap denonse koripsyon, li t ap denonse movèz jesyon gouvènman Danilo a. Donk, li te vini avèk yon slogan la cambio, li te vin di li menm lè l vini l ap fè sesi, l ap fè sela, li p ap gen koripsyon, p ap gen sesi, p ap gen sela. Donk, avèk slogan sa a, avèk kanpay sa misye te vini a tou, epi fòk nou raple ou ke pèp dominiken an, yo te kòmanse bouke ansanm avèk PLD. PLD ki se te pati politik kote te gen Danilo avèk Leonel, ke pa la swit pati politik la te vin febli, paske nan eleksyon ki ta pral fèt an 2020 yo, donk Leonel te vin divize ansanm avèk Danilo, ki te vin fè PLD te vin pèdi fòs. Leonel Fernandez, ki se te yon gwo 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 bout tonton zotobre nan pati politik sa a, li te vin divize, li t al kreye pwòp pati pa li. Aktyèlman la, li se prezidan Partido La Fuerza del Pueblo. E kounye a la, Danilo te vin rete ansanm avèk lòt alye pa l nan PLD, epi Leonel te menm li te ale, e li al fòme pwòp pati pa li, ki fè ke misye, epi pèp la te kòmanse bouke ansanm avèk kòripsyon, te gen anpil ka kòripsyon ki te kòmanse ap site, anpil non, gwo non ki te fè pati ki te nan pati politik Danilo a te kòmanse ap site. Donk, misye te jwe sou emosyon pèp la, epi tou li te vin ranpòte eleksyon ki te sot fèt la nan ane 2020 ki pase a la. Donk, depi ane 2020 an, nou sonje kowona te nan lari, donk se te yon pati politik, misye se yon nèg ki, nou te kapab di se yon timoun papi manmi, donk se pa yon nèg ki te soti nan mas pèp la. Se pa yon moun ki te konn lamizè, paske li te gen tout paran l yo ki gen gwo antrepriz, yo gen inivèsite, yo gen gwo antrepriz siman, yo genyen anpil lòt antrepriz ki nan sektè touristik la. Donk, se pa yon moun ki te konnen kesyon grangou, ki konn mizè pèp la. Donk, depi lè misye moute a la, li lage yon kanpay pou l dechouke Ayisyen, paske jiskaprezan, tout sa l te pwomèt yo la, pratikman li poko kapab rive atenn avèk objektif li. Donk, li kòmanse la, kote nou te kapab di Ayisyen, nou konnen tout kote nou ye, se bannann mi yo ye. Popilarite misye kòmanse ogmante avèk operasyon chase Ayisyen ke li lage yo la. Donk, n ap mande ansanm avèk Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou Ayisyen ki pa legal yo, pou yo pran anpil prekosyon, paske nan moman an la, moun yo la, se Ayisyen, depi se Ayisyen ou ye, ou te mèt te gen viza, depi ou gen plis ke 30 jou nan peyi a, y ap mete w dèyè fwontyè la. Donk, m ta renmen konnen opinyon pa nou sou desizyon sa misye fè a, paske nou konnen nou pa genyen ankenn dirijan ki ap pale pou nou, ki ap fè fas ansanm ak sitiyasyon sa pou nou. Ayisyen nan tout kote nou ye nan lemond, nou pou kont nou, nou pa gen dirijan, nou pa gen yon moun ki pou defann nou. Donk, èske nou panse se pa yon egzajerasyon de la pa de prezidan Repiblik Dominikèn nan pou li ap pèmèt moun antre menm nan lopital, antre anndan kay moun, e moun ki ansent, moun ki a timoun, pou yo ap depòte yo nan kondisyon sila a? E èske nou panse sa se pa yon egzajerasyon? Paske tout depòtasyon sa w tande a, se sèlman Ayisyen. Malgre, fòk nou di verite a tou, genyen anpil, anpil, anpil Ayisyen ki ilegal. isit Repiblik Dominikèn, e akoz de movè gouvènans nou, akoz de peyi nou ki ap depafini chak jou pi plis, e Ayisyen lage yo tout kote, kòm nou genyen peyi sa a ki se peyi vwazen nou, donk moun ki genyen mwens mwayen yo, le pli souvan yo konn gen tandans pou yo vini isit an Repiblik Dominikèn. Men mwen menm pèsonèlman mwen twouve ke se yon egzajerasyon. Selon mwen se yon egzajerasyon e mwen ap tann kòmantè ou, m ap tann sa w panse de sitiyasyon sa ki ap pase. Mèsi e paske w t ap koute nou e nou swete w pataje nouvèl la konsa tout moun ki ap viv Repiblik Dominikèn oubyen yon moun ki gen yon fanmi, yon zanmi ki ap viv kapab tande e anons sa a konsa yo kapab fè plis pridans, yo kapab e yon ti jan mache sou 13 yo pou yo pa pele 14. Pou yo kapab evite avèk jan de depòtasyon imilyant sa yo ki ap fèt. Mèsi ankò yn fwa, se te Ilmax TV, n ap wè nan yon pwochen videyo. Babay.